kòm ou rele m, ou te kwè sa w gen yon bon nouvèl pou mwen? Ou pa gen anyen ou ta anvi di m? Sa m ta anvi di w? Ou konn sa m ta anvi di w deja. Se ke repons lan m ap tann nan men w, paske ou konnen jou ap konte, pa gen jou ankò. Se sèl sa m ap tann, sèl repons ou m ap tann nan men w. Ou pa gen anyen ki kache ke w ta renmen di m? Ki kache? M pa kwè m gen anyen ki kache non. Ou anvi di m yon bagay? Ou tou deja wè sa. Men m ap koute w cheri. Kisa w anvi di m? Kòmanse pa di cheri. Cheri, bagay sa, bagay sa fini. Pa gen bagay cheri ankò. Sa k pase w? M konn tout verite yo. Ki verite sa a ou konnen an? Pale ansanm avè m, paske ou kòmanse fè m enkyè, m pa konprann ou. M te panse w se te yon bon fanm. M pa yon bon fanm? Men m twonpe m. Esplike m sa w genyen? Ey! Oh, Lens, sa k ap pase w konsa a? Je chèch. Kòman m je chèch la? E pa lè w te vin anndan kay lan la? Se yon misyon w te vin fè. Mwen menm? Non, pa ditou. Ki misyon sa m te vin fè a? Kote w jwenn ak bagay sa w ap di an? Ey, sispann fè je chèch la! Oh, e pa w ap leve men sou mwen? Bon, e plis m ta. Sa k pase w? Eksplike m pa konprann reyaksyon w. Dènye fwa m te kite la ou pa t konsa. Sèt ou te fache poutèt m t ap pale de yon divòs men la kounye a w egzajere. Sa k pase w la? Ou rizyèz anpil. M pa renmen mo sa non, pa di m sa, m pa rizyèz. Bon e sa w ye? M konn tout bagay. Seksòlòg lan di m tout bagay. Ou sezi? Seksòlòg lan, m konnen ke se yon misyon w te vin fè anndan kay lan la. Seksòlòg la di w tout bagay? Kisa Avèk Keyla konplo pou nou te kraze fwaye m. Mwen menm? Tout sa. Mwen menm? Kòman sa se mwen menm? Kisa m fè? E pa yon misyon w te vin fè anndan kay la? Ki misyon m te vin fè anndan kay? Kisa yo di w? Yo di w se mwen menm. Lala. Lens kòmanse pale, desann tansyon w ok, desann tansyon w. Wap banm verite a. Wi se vre Lens, seksològ la ansanm avèk Keyla te peye m pou m te vin ranpli yon misyon men m te vin ranpli misyon an se pat pou anyen non, se vre m te vin detwi relasyon ansanm avèk madanm ou men apre sa pat apre sa m te vin chanje, m te vin kòmanse resanti E m pa Ou te mèt kwè m, se pa mwen menm m te vin lese sa, m te vin abandone tout misyon ke yo te ban m ranpli an paske m te kòmanse gen santiman pou ou, sensèman, se vre m te vin ranpli misyon an men m te chanje apre sa, ou te mèt kwè m. Kot lanmou an? E de jou an jou m vin apresye w, m vin gen lanmou pou ou ki koz m vin abandone misyon an. Se sa, se sa ke m te vin fè, se vre. Ou te mèt kwè m, se pa mwen, se Keyla, seksològ la, se pa mwen. Certes yo te peye m, m te gen yon misyon pou m te ranpli se vre, men apre sa, lè m vin kòmanse kòmanse rekonèt ou, lè m vin kòmanse konnen w, lè m vin kòmanse abitye avè w, m vin oblije lèse sa paske m pa ta ka kite misyon an. Se pou m montre w ke lanmou ke m gen pou ou an li Ki lanmou, ki lanmou w ap pale la? Lanmou ke m resanti pou ou an li vrèman. Ou vin kraze fwaye m, ki lanmou w ap pale la? M vin kraze fwaye w, men se pa mwen menm. Dès le début relasyon te deja kraze, se pa mwen menm ki kraze relasyon w. Se pa mwen menm, mwen di w sa, m te oblije bay vag e w ap remake sa tou paske ke. Non, tout sa w ap, tout sa w, m okouran de tout bagay, tout sa w vini w ap fè, fè tout bagay yo, se paske w te konn sa k ap pase nan fwaye a ou vini. Kijan pou m ta fè konnen yo, se yo ki esplike m e mwen di w sa deja, o kou de wout, m te oblije lèse sa paske m te kòmanse resanti emosyon pou w, m te kòmanse renmen w, m te kòmanse. Pa touche m. Ou konn sa k pase? Men ou ta deja wè sa, ou ta deja wè sa ke m renmen w, ou wè tout sa ke m fè pou ou, ou wè tout sakrifis ke m fè pou ou. Ban m di w, ou wè lanmou sa w gen pou mwen an? Si w renmen vi w, tou bliye lanmou sa jodi an la. Paske w wè se dènye pale m fè avè w. E, jounèlman, ou met pye w anndan kay sa la, m ap touye w. Kòman pou touye m nan? Ya. E menm sou wout mwen m pa vle kwaze w menm. Paske m kwaze w sou wout mwen m ap pase machin nan sou ou. Kòman w ap pase machin nan sou mwen an? W ap konn jòj. Talè, talè Lens. Pandan w ap pale la, w ap fè m tout menas sa yo. Ou bliye tout sa w te fè m nan chanm nan? Kisa m te fè w? Kisa w te fè m? Tout rele ke m te rele a? Ou bliye se pa t an ven non. E sesi, depi lè m antre nan kay sa, m ap travay. M pa janm bay okenn nèg posibilite. Li te dous ni pou mwen, ni pou ou. M pa t bay okenn nèg posibilite pou w te jwenn sa w wè la a. Hein? Ou jwenn m on plumen. Ou byen Ou te vyèj, pandan w te vyèj? Ki diferans m pa t vyèj men ou pran sa k enpòtan an. Ki sa k enpòtan? E kounye a bagay yo p ap pase konsa cheri. Ki sa k enpòtan? Bagay yo p ap pase konsa, ou p ap ka debarase w de mwen konsa fasilman. Tenten w ap pale la, ou wè. Ditou. Paske ou wè sa ke, ou wè sa ki te rive an, li p ap rete konsa. E mwen menm m p ap asepte l rete konsa. Pa fè m menas. Ban m di w yon bagay. Ok? E wè w wè Lens. Alòske mwen m respekte tèt mwen, se pa amou ke m te fè l ansanm avè w. M ka chavire w tèt anba la. E fout ou deyò nan kay lan la anvan m nève la. Kòman pou mete m deyò a? Ah bebe, sa w gen la? M vle w konprann mwen. Sa k pase w la cheri? Lalane, ale. M vle w konprann mwen. Sa w gen la Lens? Hein? Lalane. Sa w genyen? M vle w konprann mwen cheri. Pa fache. Sa w gen la? Vini. K! Mon amour! Chérie! K! Lage m! M di w lage m! Bebe, bebe fòk nou pale. Men sa te konn di m sa wi. Cheri. Pale avan w. Ke, vini, vini ay pale. A kiyès m pral pale a? A ki, a, wè, m ap fout ou yon kalòt Lens. Lage m. Cheri. Lens. Lens, m di w. Ke. M ap fout ou yon kalòt wi. Tande m. Lage m. M dezole cheri. Dezole pou kisa? Ban m di w, tout lè Missa t ap di m nan, m panse se pa t vre. Se nan yon konplo nou pran, Kate. Nou pran nan yon konplo? Mwen di, dat m marye ansanm avè w. Lens, silvouplè lage m, paske m p ap tande w. Nou pa ka gen tout tan maryaj sa, pou kounye a w ap di m nou pran nan yon konplo. De ki konplo w ap pale m la? Ou gen rezon, Kate. Lage m. M esplike w, cheri, please. Lens, Lens. Please, Kate, please. Lage m, lage m, Lens. Shit, Lens! Lens! M pa anvi pale ansanm avè w. M pa anvi pale ansanm avè w. Al tande m. Al tande w. M apèn dekouvri tout bagay. Kisa? Te gon bagay ki te kouvri? Padone w. Lens! M ap fout ou kalòt si w pa kite m. E bon soti fèmen pòt la ou pa kite kle a. Bon dat ou soti ou dim talè wap vini m tal regle yon bagay. Sa w gen w swe konsa? Ou tal fè spò? A lè sa wap dim si m tal fè spò? Lè w wè m tap pale ansanm avè w la, m di w konsa map fè yon soti deyò m pral regle yon bagay. Ou fè nenpòt 2 zè de tan wi Kate. Christy se yon moun mwen te gen pou m t al kote l, yon rad m ba l fè pou mwen. M ale kot moun nan m pa jwenn li. Pandan m ap pase m rankontre ansanm avèk sè w la, li kenbe m nan pale. Sè w la di m konsa ke li soti kot Lens lan, li wè yon mesye k ap pale ansanm avèk Lens. M mande l èske l konn mesye a, li di non li pa konnen l. Li dekri l pou mwen, li di konsa mesye a ap di Lens nan sa m ye la se yon konplo. Li di si m bezwen wè. pou m vin kot Lens lan. Mwen menm ou konnen, fòk m al wè. M al kot Lens lan, lè m rive, m jwenn Lens k ap anbwase Lalane. Sa Lens di w? Oh! Kòman w wè l k ap anbrase Lalane nan? M nik wè Lens ap anbrase a Lalane, m vire do m, m ale. Lens kouri dèyè m. Ah, m kouri. L ap mande m pou m kanpe pou m ka pale ansanm avè l. Men li dwe w yon esplikasyon de sa w sot wè an. M pa t tande l mwen menm. Ou te sipoze kanpe pou l di w sa l ap di w lan. Pandan m kwaze li menm a Lalane ap bo, or! Misa te toujou konn ap vin di m men sa l wè kote Lens lan. M te gentan konnen Lens ansanm avèk Lalane. Kisa? Ou te gentan konnen Lens a Lalane? Kite m pale Kate. Ou wè sa Misa ap di w yo? Se verite. E mwen ki te chofe seksològ lan pou l al di Lens verite. Paske pou moun ou pran Keyla a, Keyla pi mal ke moun ou panse l ye an wi. Alò w konn tout bagay sa yo? Chak jou ap fè m fè joujou devan pòt kay Lens lan? Ban m di w, si m t al di w li kòman w t ap reyaji? Tout sa yo di w ou pou ou kouri ale. Christoo, Ou pa menm swiv anyen. E tou nòmal, e sa pou ta di. M regrèt dèske m te zanmi w, pito m te byen a Misa pito. Sa w pral di m la? Oh ou konn sa k ap pase a ou pa janm rele m pou w eksplike m. Si m te di w li sa w t ap fè? M t ap gentan chèche aranje sa ansanm avèk Lens. Ou t ap pral kot Lens, ou t ap pral di Lens Christela di w, e sa w t ap pral di? Kounye a w t ap pral mete lavi m an danje menm jan w met lavi Misa an danje a pa vre? E pa sa w t ap di? E pa Christoo t ap di w di? M byen kontan. Ou kont mwen, Keyla kont mwen, Lalane kont mwen, e sèl Misa ki kanpe avè m. Ah bon? E sa w panse? Ou kont e pa dat ou lakay mwen m pa janm fè move jan avèk ou? Ou te k ap lolo m. M te ka, poukisa la? Poukisa la? Kèt, ban m di w yon bagay. Kapab sa w sot wè an deranje w, ban m kite w pran w repoze, n a pale pita. Paske m ap esplike w yon bagay, m ap esplike w sa m konnen, ou gentan ap di m kont ou m sesi m sela. M pa anyen ou pral di m la, m ap tande w. Ou ka toujou tande sa m ap di an, menm ke l pa rapòte w anyen. Jan m di w la e mwen k voye seksològ la al di Lens laverite. Paske se pa dwa m. M te twouve l pi bèl, pi senp ke si e seksològ lan k al di Lens sa k ap pase. Kit ou fache, kit ou kontan, m panse ke jan m te reyaji an, se meyè solisyon li te ye pou ou. Jiskaprezan e ou k vle ap pale la. M pa konnen si gon moun ki chita bò kote m la. Kèt, ou toujou ap fè bagay timoun. Kounye a sa w konte fè? Sa m konte fè? Kisa w panse m te ka konte fè, Christie? Koute Lens sa l ap di w lan, koute sa Lens ap di w lan. Kisa pou m fè? Koute Lens. Kòm se konplo n ap mache fè, m pa konnen si w gen konplo pa w ou menm ansanm avèk Lens tou. Pou sa Lens fè m, ou di m ki plan m, kisa m ap fè? Ebyen Christie ban m di w, Kate kite ansanm avèk Lens. Kate pa bezwen Lens ankò. Ou konprann? Ou sur de sa w di an? Wi, mwen sur. Pandansetan gade w vin la tou sou emosyon ou ap fè jalouzi. Ou pa bezwen nèg epitou w ap fè jalouzi pou li. Ou pa bezwen l kite Lalane pran nèg la. Pa vre? Jiskaprezan mwen byen di w. E mesye a m t al wè, m pa t panse m t ap tonbe sou Lalane. Ebyen, si w pa bezwen l ankò ou tonbe sou Lalane. Ou pa t dwe kyè de sa k pase an. Antouka, Kate, ban m di w yon bagay, Kate. Kate, talè, ban m di w yon bagay. Fè afè yon granmoun, tande. Paske m wè w p ap janm chanje, w p ap janm gen matirite.